Konsa Mick mande m èske m kapab di l poukisa balon an se nan wonn sant lan l santre avan yon match kòmanse, apre gen gòl nan rankont sila. Ou apèn tonbe sou kontni nou yo, se pataje, abone, like, kite yon kòmantè si kontni yo enterese w. Zanmi an mande m poukisa lè gon gòl nan match lan, abit lan fè jwè yo plase balon an nan wonn sant lan. Oubyen lè match la pral kòmanse, abit lan pou l bay sinyal pou match lan kòmanse, li plase balon an nan wonn sant lan. Oubyen aprè pwolongasyon, aprè tiraj osò yo, balon an plase nan wonn sant lan. Men se règleman ofisyèl FIFA a ki vini avèk lòd sa nan jwèt lan pou kapab genyen egalite, pèmèt ke pa genyen presyon lè match ap kòmanse, rekòmanse. Ebyen, règ lan di, depi balon an nan wonn sant lan, match lan pral demare. E lè match lan pral demare, jwè ki twouve l nan wonn sant lan, li dwe gen yon espas ki evalye a 9 mèt 15, 30 pye de distans de jwè de ekip yo. Ke jwè advès, ke jwè ki pral santre balon sa. Donk, anndan sèk lan, ap genyen sèlman jwè ki pral fè premye pas lan. Rezon an, se pou pa gen presyon sou aksyon an. Donk, distans, disiplin, pou pèmèt jwèt lan kapab egal. Epi, jwè ki deyò sèk yo pa gen dwa, pandan ke jwè lan pral santre balon an, pou yo antre nan sèk lan. Sèl jwè ki ap fè premye pas lan, se li ki gen dwa pou l nan pozisyon ke nou wè a rete anndan sèk la. Lòt jwè yo, y ap rete deyò, y ap distans. Donk, règ sa a, li la pou pèmèt jwèt lan demare. Apre chak gòl ki fèt nan rankont lan, e lè match yo genyen pwolongasyon. Apre abit yo fin fè tiraj, men tonton palmis, ekip ki gen chans pou l kòmanse match lan, li pral plase balon an nan wonn sant lan, e li ap gen yon grenn jwè ki ap twouve l nan wonn sant lan pou l kapab kòmanse, rekòmanse match lan. Donk, se 3 ka. Li ap kòmanse, li santre, balon plase 9 mèt 15, ou nou kapab di 18.3 mèt de dyamèt. Espas balon an 9 mèt 15, 30 pye de jwè yo, e sèl jwè ki li menm pral santre balon an ki nan pozisyon an, e sèk lan, lòt jwè sa yo, yo pa genyen dwa, son obligasyon, yo pa gen dwa pou yo rantre nan wonn.